pale mal. Nou salye tout manm, tout moun ki pral gade videyo sa a. Nou se IJAP. Mwen se Augustin Bernato, mwen se pòt pawòl IJAP. IJAP se Union des Jeunes en Action du Pays. Se yon òganizasyon ki fonde nan dat 17 avril 2021, avèk yon gwoup de jèn k ap travay nan pak endistriyèl de Karakòl ki chwazi met tèt yo ansanm pou ke yo kapab vin gen sa k rele IJAP. Ebyen nou kontan jodi a pou ke nou la nan aktivite sila ke n ap òganize nan Rankit ki se 31 desanm 2022. Ok Ebyen pou ke nou kapab vin òganize aktivite sa k ap fèt jodi e samdi 31 desanm 2022 sa a, ebyen se yon konfrè nou ki te chita, ki t ap pataje ide ansanm avèk nou, ki te vin avè l, ki se Wendy Hilaire, ki te pran inisyativ pou ke li te kapab vini avèk ide sa a. Nou menm nou te met tèt nou ansanm, nou te kowopere nou ansanm pou ke nou te kapab vini mete ide sa yo ansanm pou ke nou te kapab vini ak aktivite sila nan Rankit. Nou menm, pa rapò de aktivite sa nou vin avè l la, se pa sa nou gen pou n fè toujou, se pa sa nou gen pou n fè. Nou gen anpil lòt bagay nou gen pou n panse a fè a Rankit. E sa se twokèt la, chaj la dèryè. Nou menm nan IJAP, n ap travay an kolaborasyon pou ke nou menm nou kapab vin ak yon lòt pi gwo aktivite nan Rankit nan ane k ap vini ankò.